enfòmasyon m te vin genyen, ke machin sa li prale di kote de Kawou. Se nan lanmò moun sa yo prale. Men pwoblèm ki poze se ke anndan 2 A sa, tout moun yo kidnape se anndan antre avèk yo. Se yon ekip bandi notwa ki abite anndan, kòman w pa t ap fè arive antre anndan 2 A, l ap chaje pou ke li ale Kawou. Donk, li pote a ekivòk pou ke nou kesyone moun sa yo, pou nou konnen ki bò moun sa yo prale. Kisa chofè a di w menm? Chofè a di m wi, e men mesye ki te rele l pou ke li te vin chache moun sa yo, pou ke 2 tip sa yo menm, yo pa gen pyès, e m te poze yo kesyon, yo te di m li abite Matisan. Donk, de se fè ke nou arete yo, nou pral kesyone yo, nou pral fouye telefòn yo pou nou konnen de kwa il s'agit. E chofè a menm, nou arete chofè a tou? E chofè a sanse arete, paske kanmenm, se yon djòb ke l t ap fè. Men kanmenm, m ka relache misye. Dakò, dakò. Men sa mesye yo esplike w menm, èske yo sezi telefòn pou yo? Non, telefòn nèg yo nan men nou, nou pral fouye telefòn yo pou nou konnen egzakteman de kwa il s'agit. Pwoblèm ki genyen an se ke, anndan 2 A se yon zòn de non dwa li ye. Kòman yon machin fè antre anndan pou al chaje anndan? E machin pa antre anndan sa a, moto pa antre, poul pa pase, pèsonn pa antre anndan. Kòman yon machin fè oze antre al chaje? Donk tout machin ki soti andedan Matisan, depi w vin pou travèse nwit lan, m ap entèsepte w. Men mesye sa yo, kòman yo rele? Èske w jwenn pyès sou yo? M pral konn, non, non, 2 tip sa yo, yo pa gen kat elektoral yo menm. Selon sa yo di, yo di pyès yo pèdi. Ki pa pwoblèm. Ki enfòmasyon nèg sa yo ba ou? Ki kote yo abite? Bon, m te poze misye kesyon, li di m li abite Matisan. Ki pa pwoblèm jiska prezan. Nèg ka toujou abite Matisan. Men kijan w viv Matisan?